Zanmi m, kòman w ye? M espere ke w anfòm, tout bagay ok pou ou. Jodi a, m pote yon meyè aplikasyon pou ou, aplikasyon kote ke ou kapab fè kòb pandan w ap gade videyo, epi ou kapab envite zanmi w yo pataje. A chak fwa w envite yon zanmi pataje e telechaje aplikasyon an, ou antre kòd de referans ou sou li, san pwoblèm, zanmi w lan imedyatman li antre kòd de referans ou a, l tou gon dola otomatikman sou li. Aplikasyon ou kapab kòmanse touche apati de 10 santim, 25 santim, tou sa. Sa vle di li peye. Pa bliye, si w poko like, ou poko kòmante, ou poko abòne, pa bliye abòne avèk chanèl la. Pa bliye abòne paske se sa k ap ede nou avanse. Pandan w ap abòne, w ap pataje l avèk zanmi w yo, y ap abòne avèk nou, epi y ap like, y ap kòmante, pataje l tou. Dakò? Nou pral pati, nou pral pati, nou pral pati. Pwap! Aplikasyon sa, li rele Clip Claps. Li rele Clip Claps. Pwap! N ap klike sou Play Store. Hop, Play Store. Play Store. Epi nou make Clip Claps. Clip Claps. Wap, la, ou wè l deja ekriti la gentan monte. Clip Claps, w ap gade, m klike sou li. Hop. Wap, men ni. Premye aplikasyon an, ki se Clip Claps. Aplikasyon sa, ki sa l fè? Li pèmèt ke ou menm an swa, li pèmèt ke ou antre kòb pandan w ap gade videyo, w ap envite zanmi w yo tou telechaje app la. Depi yo antre kòd de referans ou, yo tou ba yo yon dola otomatikman ke yo telechaje aplikasyon an, yo antre kòd ou a. Pwap, mwen menm m genyen deja sou telefòn mwen, ou wè l make ouvrir, m prale nan ouvrir. Pap, m ouvri l. M ouvri l. Ok. Wap. Piske mwen menm, m genyen sou telefòn mwen deja, ou wè entèfas la parèt konsa. Men ou menm ki poko genyen, ki potko genyen, lè w fin telechaje l, l ap mande pou w antre non, epi l ap mande pou w antre dat de nesans, epi ou email ou pou yo kapab konfigire non w chak fwa ke ou gon non ditilizatè yo ba ou pou app la. A chak fwa ou monte sou app la, epi w ap wè nòmalman w ap alèz. Gade byen, se ti videyo pou griyen dan w sèlman, videyo pou ri, yo pa lage lòt videyo, w ap gade ou menm osi ou kapab telechaje videyo sou li, ou kapab mete videyo pa w tou, men se videyo pou fè moun ri, yo pa mete videyo, lòt videyo ki pa an afè avèk pou fè moun ri, moun griyen dan. Si w ap gade la, mwen menm jeneralman m gen 8 dola 6 santim sou li, 8 dola 6 santim, ok. Si w ap gade m gen 10 dola, m gentan pase etap sa yo deja. Kounye a m ap rive nan 20 dola pou m kapab voye kòb sa sou kont PayPal. Ou kapab itilize PayPal, w ap gade byen, PayPal, PayPal. Avantaj ki gen ankò, m ap retounen, m ap retounen sou li. Kwen sa yo ou wè la, kwen sa yo, kwen sa w ap gade kwen sa yo anlè a la, ou kapab chanje yo. Lè w chanje yo, yo vin ba ou kòb, yo vin ba ou lajan, ou kapab pou w voye lajan sa sou kont ou. W ap gade anba isit, m genyen kote k make Rewards, m gen 40 nan Rewards la, Rewards, wap, m klike sou li. La, sa, chak jou yo ban mwen 5 spin. Chak jou yo ban m 5, m klike sou li. Yo ban m 5, 5 lan. M wè w ap gade la nan spin, lucky spin, yo ban m 5. Pap, gwo sa, gwo sa w ap gade la, l make mega spin. Yo ba ou l, se chak 6 jou yo ba w mega spin, kote ou kapab gen 1 dola ladan l, ou kapab gen 3 dola, 5 dola, sa pral depann pandan w vire l la kote l rete a. Ou kapab gen 50 santim, ou kapab gen 30 santim, 10 santim, 5 santim, 1 santim, tout sa pral depann lè w vire l la kote l rete. Chak 6 jou yo ba w youn. Epi nan lucky spin, lucky spin de chans lan, chak jou yo ba ou 5. Yo ba w 5, m ap klike sou li, pap. Vwala. Ou gen chans pou gen 1 dola, 10 santim, 3 santim, 1 santim. Ou gen chans pou gen ti bwat sa yo ki se chess. Ou gen chans pou gen 100. Kèlkeswa kote l tonbe a. Ann ale, m pati. Yo ban m 5. Pap, m klike premye a. M ap vire. M ap vire. Wap, m tonbe sou 50, yo ban m 50 pwen. Ou wè, pwen m ap konte isit. Ou wè la, pwen y ap konte. M gen 500, 759 kounye a. Plap, m reklike ankò. Hap. M gen, ou wè, l ap ogmante. Hap. Ok, m ap fin fè yo pou nou konprann byen tout sa ke m ap fè. pran jodi a. Paske m konn tonbe sou 17 la, m tonbe sou lòt la. Wap, yo fini. Ou wè la, m gentan gen anviwon nenpòt 200 pwen ki ogmante sou pwen m te genyen an. Wap, m retounen. M fini avèk sa. M retounen, m ap retounen. Ok. Kounya la, tchè sa. Sa se chak fwa ou envite yon zanmi, sa gen koulè ble a, ki bò spin nan. A chak fwa ou envite yon zanmi monte sou app la, li monte sou app la epi li telechaje aplikasyon, li antre kòd de referans ou a, yo ba l, yo ba w tchè sa. Tchè sa, ou kapab vini, ou chanje. E a chak fwa yon zanmi vini, li renmen tchè, chak fwa li ouvè aplikasyon an, yo ba ou chès tou, yo ba w chès, ok, wè la, m chanje l, yo ban m 938, ok, vwala, tout sa yo, se yo ban mwen pou chans pou m gen tout sa, w ap gade la, ok, m chanje l, tout sa yo tou w ap vin la, ou chanje yo, depi w klike sou yo, w ap chanje yo, pou y ap vin ba w pwen, wè m gentan genyen 1897 pwen. Avantaj ki genyen ankò, pwen m yo m kapab envesti yo. M kapab envesti pwen m yo. Si w ap gade m al nan More, m kapab envesti pwen m yo. Yo ban m posiblite si m envesti pwen, envesti pwen m yo. M kapab, si m genyen 300 clap pwen, y ap vin nan 24 è, m envesti 300 clap sa, l ap ban mwen 3000. Aprè 11 jou, y ap mete, y ap mete, y ap mete 2700 sou 300 ban mwen, y ap vin ban m 3000 clap. Sa se serye, ou kapab envesti pwen w yo. Lè w envesti yo, yo vin ba w plis. Yo vin ba w plis. Ann retounen. Ann retounen. Redeem. W ap wè kote ki make redeem nan. M ap eksplike w app la byen pou w kapab itilize l kòmsadwa. W ap wè kote ki make redeem nan anlè a, la, redeem. Plap. Se kote pou antre kòd de referans lan. Sètadi kòd de referans lan ou genyen l, moun nan te voye l ba ou, ou antre kòd de referans lan. Lè moun nan voye lyen aplikasyon an ba ou, paske ou poko genyen l, si w potko gen aplikasyon an li voye lyen an ba ou, w ap klike sou lyen an. Pandan w klike sou lyen an, w ap wè yon ti videyo yon jwè baskèt, epi w ap gade pa anba, w ap wè yon kòd, epi w ap wè bò kote kòd la gen yon bagay ki make copy. W ap klike sou copy. Lè w fin klike sou copy, ou fin telechaje app la, w ap vin la epi ou peze dwèt ou, ou kite dwèt ou sou sa. Ou kite dwèt ou anfonse sou ti sa yo ba ou a. Ok. Ou wè l make sezi otomatik paske mwen menm m pa t genyen anyen m te kopye. Epi otomatikman l ap monte, l ap monte la, epi l ap di w kole. W ap kole, kòd la ap tou monte epi w ap vin anba Redeem Rewards epi ou klike sou li. Epi jeneralman l ap prale, w ap tou jwenn dola otomatikman. W ap annik retounen. W ap vin gade, w ap jwenn dola w la otomatikman. E se konsa app la fonksyone. Li ba w posiblite ankò pou wè game sa isi, games, games. Li ba w posiblite ankò nan games, kote w wè k make game nan. Tout sa yo, ba w posiblite pou jwe, pou jwe, pou w fè sa w genyen yo, ou ka fè travay avèk pwen yo, ou fè pwen yo travay, ou fè lòt bagay ankò, gen kesyon yo ka poze w pou w wè kòman ou kapab fè lajan. Gen plizyè posibilite pou w fè kòb avèk aplikasyon Clip Clap sa. E si w poko abòne, pa bliye abòne, like, pataje pou tout nouvèl videyo. De nos jours, nou pa gen dwa ap itilize telefòn nou pou ranse sèlman, gade videyo k pap itil nou anyen. Men, a chak fwa ou gen 1 dola sou yon aplikasyon, ou gen 2 dola, ou gen 3 dola, li pat la. On sèl bagay w ap bezwen, w ap just bezwen yon kont PayPal. Si ou poko gen kont PayPal la, ou bezwen konn kijan pou kreye kont PayPal la, pa gen pwoblèm, ou mèt voye, ekri l anba, kite kòmantè a anba videyo a, epi m ap voye videyo a pou ou pou m di w kòman pou kreye yon kont PayPal trè fasil. Menm si ou an Ayiti, ou pap gen pwoblèm pou sa, kite kòmantè anba videyo a, pa gen pwoblèm. Ok zanmi m, a la pwochèn. N ap lage lòt videyo ki pi bèl. Tout ti videyo sa se bagay pou gade 17 segond, 1 minit, 30 segond, 8 segond, 10 segond, valè segond ou genyen. Ti videyo funny sèlman, se pa videyo. Gon kote k make vòt ankò isi. Gon kote k make vòt, w ap wè kote k make vòt la, pap. Sa di yo ba w posiblite lè moun nan lage videyo a, pou moun, depi w renmen videyo a, yo ba w posiblite pou fè, pou vote videyo a. Ou wè kote k make funny, ou kote k make not. Si w renmen, ou di ok, mwen m klike sou funny, epi li moun nan gentan, yo renmen videyo la 80 pousan. Ok? La, toutotan w ap gade l, w ap wè ti bar sa k ap plen. Gen de jou yo konn ba w 4. Premye gade w gade videyo yo ba w 4, li plen. Yo konn bay, apre 4 la ou jwenn 3, apre 3 ou jwenn 2, apre ou fin gade 2 a yon nenpòt 2 fwa, yo vin ba w youn ankò. Tout sa yo ap pèmèt ke chest ou ap ogmante, coin ou yo ap ogmante. Lè ou vin la, w ap chanje pwen ou yo, ou chanje pwen yo, w ap gade la mwen menm, m gen 30, chak sa yo se pwen yo ye, m ka vini m chanje, m ka vini chanje. Bon, pa egzanp, ban m pran sa m montre w, fap. Chanje. Ou wè? On sèl la ban m 50. M te gen 29 nan youn. M jwenn 51. 49. Trè senp, ou wè, de tanzantan, pwen m yo ap monte. Pwen yo, m gen posiblite m di w pou w envesti yo, ou gen posiblite pou w chanje yo, y ap ba w kòb. Men si e mwen menm ki ou menm, w ap envesti yo. Lè w envesti yo, w fè plis kòb, w ap jwenn plis coin. Lè w jwenn, toutotan ou fè plis coin, kòb ou ap vin ogmante plis. Pa gen pwoblèm. Pa bliye m di w nenpòt videyo ke ou gen bezwen, pa bliye kite, lage, ekri anba kòmantè a di ou bezwen tèl videyo. Pataje, like epi kòmante. Pa bliye, m ap kite lyen videyo a pou ou nan lyen aplikasyon an pou ou nan deskripsyon videyo a. Depi ou klike sou lyen an, l ap pi bon pou ou paske w ap kapab jwenn kòd de referans mwen an epi pou w ka jwenn dola otomatik la. Paske fò ou ko antre kòd de referans lan pou yo ba w yon dola otomatikman. Si ou pa gon kòd de referans, ou ka toujou telechaje aplikasyon an, men w ap travay, w ap gade videyo pou fè kòb, men ou p ap jwenn dola. Fòk ou gon kòd de referans. M ap kite kòd de referans mwen an nan deskripsyon videyo a pou ou avèk tout lyen an. Pa gen pwoblèm, a la pwochèn.